Kijan w ye la frè m? Sa w panse de peyi a, ou renmen l? Ah, m renmen peyi a, yon bèl ti peyi monchè. Mwen m pa t janm panse si peyi a te bèl konsa non. Frè m pitit, bon ou poko wè anyen la, m poko mennen w downtown, m poko mennen w nan club, m poko mennen w nan McDonald. Ah, fò w mennen m, fò w mennen m paske m fèt vini, m bezwen wè tout peyi a, mwen bezwen wè kòman peyi a ye. Ya, ou konnen fò m gen schedule travay mwen avan pou m ka soti avè w, because m pa konnen kilè m ap travay. Paske ou konnen m travay chak jou, e nou gen bill pou peye, ou pa ka ret chita. Men frè ou konnen nou la lontan, so ann al fè yon ti mache, ann aprè pou n ka al lakay. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Enben ok. Wi. Pa pale m de fanm mwen, mwen renmen fanm mwen, mwen damou. Like kijan peyi a ye, but ou konn tande granmoun toujou di lè timoun fèt vin isi, gen de bagay ou dwe fè, like gen de modòd ou dwe swiv. Oh! Gade! E pa madan patnè m nan mesye! Gade yon tenten mesye! Ou ka wè nèg la bourike gade, li nan pak avèk yon lòt nèg. Aah fanm pa bon vre menn. Nap twonpe misye menn, fò m al gade se li menm. M pral gade, m pral bay kontwòl. Manman m pa bon an, nèg la kap travay la, li menm lap pran plezi l nan pak la. Map fout rele misye. M pap kite yo griyen dan sou misye, fò m rele misye. Map rele misye. Oh patnè pa m kap rele m la. Yo, sa kap fèt la, sa kap bay, sa kap bay, sa kap bay. Yo baz, kote w ye la w nan travay menn? Aa, m pap pran, a ou konnen baz mwen ye menn fò m jere w. Ki news, ki news? M sot wè madanm ou nan pak la avèk yon patnè pa w. Madanm mwen? A madanm ou menn, sa w tande la baz? Wè madanm mwen yon patnè? Poukò, sa w vle di m la, sa w vle di m la? Ou vle di madanm mwen ap pran yon lòt nèg sou mwen? Sa vle di menn, m wè madanm ou la avèk yon nèg, l ap mache, wè menn, jan m wè moun sa yo menn, m pap pè di w menn, moun sa yo nan yon bagay kanmenm menn. Yo, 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 m pa, ou fè, m pa konprann menn, m pa konprann. Yo, yo, ou di madanm mwen a yon lòt nèg menn. Yeah menn, m wè madanm ou ap mache ak nèg la menn, kè l plen de kontan baz. Ou wè kè l kontan l ap mache yon nèg? Lè l fout vin la, m ap fout, m ap, m ap, m ap fout li deyò nan kay la. M ap, m ap peye bil, m ap peye bil, m ba l machin pou l ap fout woule kounye a e lòt nèg l ap pran sou mwen. M ale wi sis. Enben ok, lè w rive lakay rele m wi. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Enben ok cheri. Alright bye. Demen si Dye vle m ap vin dèyè w pou nou sòti tande. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm m la. Paske m kwè m off demen. Alright pa gen pwoblèm, m la. Enben ok. Alright. Salye papa w mwen. Yeah bye, m ap fè sa. Alright. Alright bye. Hey babe. Ale kò sou, ey, ey, ey. Wi, wi, wi. Wi. Ale kò sou mwen. Ou konn sa w fè kounye a ou tou santi lòt gason kounye a ou vin Cheri, kòman m santi lòt gason? Cheri, stop di konsa. Se ti bagay w m ap pran pou m ka mete w deyò la, ok poukò? Babe. Wè, pran fò soti deyò a, ok? Cheri, but kote m prale lè w di m soti deyò a? Kisa m fè? Ou pa pale avè m. Talè, ban m di w ti pawòl. Lè nou te marye, pa t konsa bagay la te ye. Si nou gon diskisyon, e dwa w pou pale avè m. So m pa konnen poukisa w mete m deyò, w pran malèt mwen w mete deyò. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ban m di w. Ou konn sa k fè m rele w la? Mayko di m konsa, li w ap byen pase a on nèg nan pak la. W ap fè womans, pandan mwen menm la, ou kite m nan kay la. W ap byen pase on lòt nèg, se sa k fè m deside mete w deyò nan kay la. Paske m travay di pou sa. Oh, kounye a w ap pran pawòl nan men zanmi, pa vre? Kounye a se zanmi k ap vin di w, ou tande sa zanmi di, but ou pa janm tande pawòl mwen. Si w, ban m di w yon bagay, si se rete w bezwen rete a zanmi w lan, move ke m pran malèt mwen m kite kay la ba w. But ou pa ka marye avè w m gen 5 an, kounye a w ap pran pawòl nan men zanmi k ap vin di w. Ki prèv ou genyen? Ou vle di m ou pa ta yon nèg nan pak la? Non, bon m di w, w ap plede kisa w vle m fè toujou? M ap rele Mayko, m ap rele Mayko pou, m ap rele Mayko, m ap rele Mayko. Ban m rele misye. Yo! Yo Mayko! Ou ka vin lakay la kounye a m gon bagay pou m esplike avè w? Enben ok, m ap tann ou koulye a. Pull up lakay la. Pull up, pull up koulye a. Alright man. Misye ap vini. Wi, men Mayko ap vini. Mayko. Yo bòs. Yo sa k gen la baz? Poze, poze. Mayko, men madanm mwen. Madanm mwen di konsa li pa ta okenn lòt nèg sou mwen vre. Li di se manti, se manti m ap fè, se manti m ap fè. Men la demanti, demanti Mayko, demanti. Baz, ou konnen nèg pa mouye. Ou wè fanm sa menn, ou pa dwe rete avè l menn. Fanm sa pa yon fanm pou rete avè l. Ban m di w yon bagay, ou konnen moun pa foure bouch nan fwaye moun, ou konn sa? Pa ka konn kiyès pou m kwè, m pa ka, wè bagay sa, mwen, m, m, m. Woy, men nèg la, men nèg la, men nèg la. Sa misye, de kisa misye ap pale la? Misye, oh, baz. E li menm de ou k t ap byen pase ak madanm ou. Li menm. Yo, Sa se frè m wi menn. Misye apèn sot Ayiti menn, madanm mwen te fon ti soti avè l al montre l peyi a menn. De kisa n ap pale la? Yo, misye se frè m, menm manman, menm papa wi menn. De kisa n ap pale la? Kèt, yo! M pa ka konprann menn. Yo, tann, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. De kisa n ap pale la? Bon. Oh, so kounye a w pa wont? Kounye a pwòp frè l ou di m ap twonpe l, pa vre? Ebyen kounye a cheri se mwen k ap kite kay la pou ou. Cheri, tann, sorry. Cheri, m mande w padon. I mean, si m te kwè nan ou, tout vye bagay sa yo pa t ap rive, cheri. I mean, se jodi a m wè, lè yon moun vin ba w tripotay de madanm ou, ou pa kouri aji san reflechi. I mean, ou make sure w pale avèk moun nan avan w aji. Se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen, cheri. Tanpri, m ap mande w pa kite kay la ankò, cheri. Tann mwen, tann mwen, m ap vini. Nou menm Ayisyen, nou fout tripotay, nou toujou ap try kraze relasyon moun. Oh! Kèlè pise w voye sou mwen baz? Oh! M voye vaz pise sa nan figi w pou sispann. Nou menm Ayisyen nou tripotay twòp. Depi nou wè moun ansanm, nou pa bezwen konn si moun nan te ansanm avè l, nou pa bezwen konn si se fanmi l, nou kouri di se moun, se madanm a mouche. Nou bezwen retire vye bagay imoral sa nan tèt nou. Sa di moun pa ka zanmi. Depi moun zanmi, se moun a moun li ye. Gade, pwòp frè m wi, pwòp frè m, li apèn sot Ayiti. Madanm nan ap fè ti pwomenad avè l, pou fè ti pwomenad avè l, kounye a w gentan rele m vin ban m tripotay, ou di se nèg a l. Nou menm Ayisyen, si tout fwaye te fè konsa, lè yon moun di yon pawòl, yo te rele moun ki te vin di yo pawòl la, mèt pawòl la, yo t al di sa, ou wè gen anpil fwaye ki t ap kenbe. Gen anpil fwaye ki kraze paske yo kwè nan tripotay. Gen anpil fwaye si lè yo t al di mari a oubyen madanm nan yon pawòl, li te rele mari a, li te di sa, and then yo te rele moun tripotay la, yo te di tripotay la sa, yo te kli bagay la ansanm, anpil fwaye pa t ap kraze. Nou menm Ayisyen, gen anpil bagay nou te ka fè, but nou kite tripotay pran devan nou. Sa k fè nou pa met tèt ansanm nou konstwi gwo inivèsite? Why nou pa met tèt ansanm nou konstwi yon gwo bank? But nou chita la n ap bouyi zen, nou chita la n ap fè tripotay. Mèd! Ya, m fè videyo sa jis pou montre nou gen anpil relasyon jan yo kraze paske madanm pa kwè nan mari, mari pa kwè nan madanm anpil. Avan yon ti chwichwi fè chwit, like relasyon gentan kraze san moun yo pa gen okenn kominikasyon. I mean mezanmi avan nou fè kont avèk madanm, mari, like eseye pale avèk moun nan pou konnen kisa k te pase, kòman bagay la te ye, kòman pye bagay la te ye, kòman tèt li te ye avan nou kraze bagay yo. I mean ou pa ka fin depanse 100 000 dola, 200 000 dola, 20 000 dola, 40 000 dola nan yon maryaj pou kite yon grenn SMS kraze l, e pou kite yon sèl ti tripotay vin kraze l. I mean sa pa fè sans. I mean toujou try, kominikasyon se kle, like rele moun nan, pale avè l, pale avè l an zanmi, pa fè bri, pa batay, pou konn jan bagay la te ye do. Gad jan yon ti malfrendeng vin pou l kraze relasyon m. Sa pa fè sans. So yeah, I mean, gen anpil moun, depi yo wè relasyon yo p ap byen mache, yo pa ta vle relasyon pa lòt moun mache. Pa okipe moun. I mean, pa janm gen relasyon ki vrèman happy. I mean, tout relasyon toujou gen pwoblèm. Ou wè nan mond sa n ap viv la, moun ki pi bon zanmi w lan se li menm k ap trayi w. Pa okipe pèsòn moun k ap vin ba w tripotay de relasyon do. Lè w wè a de grenn je w, se lè sa w konnen. Lè w wè a de grenn je w, se lè sa w kwè. Avan w ka pran yon desizyon, make sure w wè avèk de grenn je w. Pa kraze anyen, so pa bliye like videyo a, share l, pataje l avèk zanmi w. Yeah, Haitian Club Production. Renmen fanm.